depi maten nou nan lari a mesye, pa nou ti fanm menm. Mwen konn bagay yo menm. Bagay konsa yo papa, chak jou pa dimanch menm. Fanm yo raz wi menn. Non monchè, pa fanm yo kraz. Nou menm ki raz monchè bon nou k sòti menn, wap di fanm yo kraz. La toujou gen fanm pase la menn. M pa konn sak pase pa pase jodi a non apa. Lè nap vire yo pa pase. Lè nou pa sou yo, yo pase. Pafwa m pase la souvan, m pa janm kwaze yon fanm la menm. Jou paw la poko rive monchè, kan jou paw la rive wap jwenn li. Wap jwenn menm 3 menm. Ah mesye antoulèka demen maten lekòl ye papa, mwen menm m ale mesye, m ale mesye ann desann. Respè pou ou. M kraze baz. Nou pran lari a pou nou wè menm. Se lekòl li ye papa. Demen maten konn jou kap tèm lekòl weekend fini frè mwen. Pa nou bagay konsa non. E vye lekòl sa m rayi menm. Mesye. Ou ka di yon lekòl menm. Mesye konbyen 3 ans nan 3 ans la kounya pa tèm. Pitit, nèg sa jan l ban m pwoblèm. M pa konnen menm, m pa konnen menm, m pa konnen menm pitit, m pa konnen menm, m pa konnen menm. Ay. Bon, sa w gen nèg sa konsa pitit? Konnen, m pa konn son maji l fè pou mwen paske m pa ka konprann. Ah mesye jan n tap pale de fanm mesye men de djaz. Adje pitit o. Kèt. Non se vre non menm. Nou gen nan men nou wi. Si n gen nan men nou mesye sa n fè sa n fè. Balon nan pye nou mesye. Aji. Nale nale. Nale nale monchè. Kèt menn. Genlè se yon maji nèg sa fè pou yo pitit. Genlè se yon maji paske menm mwen m pa ka imajine bagay sa. Oh my God. Mesye, mwen tire kò mwen nan banm nouvèl. Pa cho, pa cho, pa cho men. Ya men. Pitit o. Oh, bonswa bèl medam. Bonswa bèl medam. Bonswa. Kòman nou ye? Kòman nou ye madam? Bonswa. Santi sa, paske jan mwen ap pase la medam nou ye men. Cheri, ou konnen frè mwen enterese m ben. Hey, genlè w pa konn a madan kiyès w ap pale la? Madan kiyès? Madan Anèl. Oh oh! Mwen pa prete papa, m prete papa. Oh oh! Yo sou wout twòp tou sou mawozo sa yo. Pale m de ti fanm ou an non. Gad m kite manzè men. Mesye, mesye. Sa n genyen? Ah, sa bèl la mesye. Eksplike nèg. Monchè, sot an kote a de bèl ti fanm la menn. Youn nan di m se madan Anèl li ye menn. Woy! Anèl? Tande. Yo arete Anèl mesye, n ap kouri pou Anèl. Kisa? Medam yo bon sou nou.